Bonswa, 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 bon, bonjou e bon retou sou chèn nan, se Mike, ann fè lajan sou entènèt. Jodi a se yon vrèman reyèl plezi pou mwen, pou m retounen ankò avèk chèn nan kote ke m ap salye nou. E kèlkeswa kote nou ye, si n ap tande m Pòtoprens, Jakmèl, Kap Ayisyen, e sa yo k ap tande m Sendomeng, e Jamayik, sa k ap tande m menm Etazini, USA. So, mèsi e bon retou sou chèn nan, Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Jodi a, kòm mwen te di nou, mwen kontinye avèk sijè nou ki se dropshipping, e èske li posib pou Ayisyen li menm li fè dropshipping an Ayiti avèk sèlman yon telefòn nan men li? Wi, li posib, byenke afòs w ap kontinye, w ap bezwen gen plis materyèl e w ap bezwen fè plis bagay toujou, men li posib. E mwen menm sa ke m vle nou retire nan tèt nou, dropshipping li menm se pa yon sijè ki mouri, kwè m te di l nan pwochèn videyo a. Se pa yon sijè ki mouri e se yon sijè ki la k ap fè aktyalite e se yon posibilite kote moun yo ap fè entènèt e moun sou entènèt yo ap fè lajan sou li, men ki pa tèlman pataje l paske yo e ou konnen ke dèfwa nou pa twò renmen pataje vrèman mwayen k ap ede nou fè lajan sou entènèt la. Ebyen, bi mwen menm chèn sa, se pou m enfòme ou de sa k ap fè aktyalite e kòman ou ka fè lajan sou entènèt la. Ebyen, mwen vin di ou pa fatige, ke si ou se yon moun ki gen yon ide de dropshipping, pa ba l vag paske l ap fè anpil aktyalite e sa se yon mwayen ki ka ede w a sòti sou entènèt la pi vit. Ok, so kisa ki dropshipping lan? Kòm mwen te di nan videyo ki te pase a, ebyen dropshipping li menm se al pran yon pwodui nan men yon founisè, kreye yon boutik e-commerce e mete l sou boutik la. E lè w fin mete l sou boutik la, ou ale sou plato yo, sou platfòm yo, ou atire kliyan vini sou boutik la epi achte pwodui sa, e ou pran done kliyan sa ke li peye pwodui sa, ebyen ou voye l bay founisè a ki se AliExpress. Pou le moman, pou kòmanse, se AliExpress ki pi fasil pou itilize e ke ou p ap peye, ou sèlman bezwen kreye yon kont nan AliExpress. Ebyen, poukisa m vin avèk sijè sa? Se pou nou ka konnen kisa ke nou dwe fè. Ebyen, lè w fin peye, lè w fin done, egzanp, done kliyan avèk AliExpress ki se founisè ke ou pral itilize pou fè boutik an liy ou an, ebyen, vwala, lè ke ou fin peye, ou pa gen anyen ankò w ap fè, se ke l ap jis voye pwodui a bay kliyan an. E ke kisa w ka fè, depi w gen posibilite pou pran pwodui a nan men founisè a pou mete l sou boutik la, ebyen ou ka chanje menm mak la, ou ka mete non pa w, ou ka chanje non pwodui a, li ka toujou menm non an, men w ajoute yon bagay ladan l ki pou fè l vin pèsonèlman a ou menm. Ebyen, sa se yon opòtinite e-commerce bay pou ke nou fè lajan sou entènèt la, e ke se yon opòtinite ki trè fasil, men si nou ret santre sou non an, nou p ap janm lanse ladan l, n ap panse ke se yon bagay ki trè difisil, men depi ke ou gen tan, depi ke ou wè l ka posib, e dropshipping se yon bèl mwayen pou w ka itilize. Jis fè boutik ou, epi konsa w ap gade pou wè si sa ka. Pa egzanp, nou gen WhatsApp, ou ka mete l sou estati w, epi konsa w ap atire kliyan ale sou boutik la, ki se Shopify. Bon, kounye a, lontan Shopify ou te ka gen 3 mwa oubyen 7 jou gratis. Bon, kounye a, se sèlman, pou gen 7 jou gratis, ou sipoze peye 1 dola. So, pa trè, men avèk eBay, m panse avèk lòt kote ou ka kreye boutik ou san ke ou pa bezwen peye. E konsa, ou mete pwodui sa ke ou pran sou AliExpress, epi, depi sa avèk, si avèk Shopify, ou bezwen yon bagay yo rele DCAS, ou konekte a AliExpress epi ou konekte avèk boutik Shopify. Men si se pa avèk Shopify, w ap jwenn lòt mwayen tou kòman ou ka fè l. Men sa ki enpòtan, poukisa m pote, poukisa m te pale de. dropshipping e pandan semèn nan, se paske mwen vle nou konnen e kisa ki ap fè aktyalite e ki kote ke moun ka fè kòb. Èske fè kòb sou entènèt la, li se yon istwa oubyen èske l se yon bagay ki verite? Ou menm k ap tande m la, Ayisyen, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa difikilte w genyen, dèfwa w ap gade entènèt la, w ap gade moun k ap pale de fè lajan, ou santi w menm dekouraje, ou di, a, ki istwa sa y ap pale la? Tout sa m eseye l pa mache, eksetera. Bon, sa ke m ka konseye w, kontinye eseye, paske li posib. Mete yon espri pozitif epi kontinye eseye, epi w ap gade yon jou, e lalin nan li menm l ap klere pou ou, epi solèy la li menm l ap ouvri pou ou. So, se yon envitasyon ke m pote sou entènèt la, kote ke pou eseye sa ke ki vin di yo, sa youtubè yo ap di yo, al eseye ou menm pou lavi pa w, e konsa ou p ap regrèt demen. M garanti w, depi w lanse w sou entènèt la, kèlkeswa fason, ou lanse w sou Instagram, lè m di lanse w, ou pa rete ap fè de bagay jis danse, eksetera. Bon, danse a li menm li enpòtan tou, si w konnen w gen yon talan w ka ofri, kèlkeswa sa ke ou konnen w ka ofri avèk lemonn antye a, ebyen entènèt la li menm li ba w posiblite pou w vann tèt ou. Se sa k fè, nou menm Ayisyen, m pa vle ke pou nou konnen ke sa se yon fab, paske dèfwa nou pa pran bagay yo pou reyalite, nou pran bagay yo, a se jis pale pou pale, misye jis ap fè sa pou bay bri, men se pa gen anyen serye ladan l vre. M vle fè n konnen ke gen de menm Ayisyen k ap vrèman depase rich kounye a la, paske entènèt la ofri anpil bagay. Kwè m toujou di nou, nou gen Jeff 3 wa, nou gen nèg Ti Kawòl la, nou gen Jimmy, nou gen plizyè lòt, nou gen plizyè lòt, plizyè lòt ke nou te wè k kòmanse trè ba sou entènèt la e jounen jodi a yo vrèman lwen. So, se yon envitasyon ke mwen menm, nou ka di ke sa se pa, wa, Sè Mike ann fè lajan sou entènèt la, m ta sipoze ap pale de sòm, m ta sipoze ap pale de labib, eksetera. Men se te youn nan sijè ki te toujou touche m depi ke lè m te Ayiti, paske m konnen de jèn ke m rankontre, nou chita pale oubyen ki konn vin jwenn mwen pou nou pale, pou nou diskite, ke yo gen anpil vizyon, yo gen anpil bagay, ke kounye a la se yon bèl opòtinite paske vizyon sa yo te konn genyen an, e bèl pwojè sa yo te konn genyen an, ebyen, gade, ou ka vann yo sou entènèt la, ou ka pwopaje yo sou entènèt la, epi konsa w ap jwenn de moun ki antre nan gwoup ou, e konsa nou ka fè de eksplwa, e kèlkeswa sa w genyen kòm yon pwojè, lanse yon envitasyon, epi konsa n ap gade pou n wè kote sa prale, paske entènèt la li menm, sitou YouTube, li ba w yon opòtinite pou w avanse, e se yon monn kote ke ou pa ka di ke ou pa t gen moun ki te ede m, pa t gen moun ki te tande m, eksetera, paske w ap jwenn kèlke moun ki tande w. Youn nan bagay ke m toujou konseye, depi lè m t ap kòmanse chèn YouTube sa a, bon, byen ke m gen 1 an depi ke m kòmanse l, men m gen kèlke mwa kote ke m pi stab sou li. Ebyen, sa fè m stab sou li paske m konnen aktyèlman ann Ayiti la gen anpil nesesite travay, e ke kote ke w poko ka jwenn travay, mwen garanti ou pa chita. E non sèlman al chèche, depoze CV w, men an menm tan, e chèche tou sou entènèt la. Menm depoze CV w sou entènèt la, li enpòtan, se sa m vle fè nou konnen. N ap viv nan yon monn kote entènèt la li menm li evolye, gen sistèm e-commerce, gen sistèm creator content, gen plizyè lòt sistèm, plizyè, plizyè bagay ki ap fè aktyalite sou entènèt la. Se sa fè nou dwe enfòme nou, enfòme nou jou apre jou. Ale sou Google, gade ki nouvo ide k tonbe, eksetera. Paske plis ou fòme tèt ou, se plis ou gen opòtinite pou vini rich ke y ap pale a. Se pa yon fab, e pa paske tou ou fèt nan yon fanmi ki pòv, so rich li enposib pou ou, non, non, se pa sa. So, richès sa li menm, li posib, e li posib pou nou tout. E se sèlman nou dwe anbrase l, se sèlman nou dwe anbrase l. So, youn nan bagay ke mwen vle fè n konprann, se ke non sèlman entènèt la li menm li ofri yon opòtinite, Men nou menm tou, nou dwe gen yon espri ki vrèman pozitif, a vle di, nou dwe mete nan tèt nou, se men tèl pwojè m genyen e men kote, men kilè ke m vle reyisi l, e nou pa dwe janm dekouraje lè nou jwenn difikilte nan wout la. Paske, e san difikilte, e m garanti w pa gen reyisit, paske tout sa ki gen gran reyisit ladan l, ebyen, m garanti w te nan wout la, wout la li menm li pa t fasil ditou. E anpil moun ke w wè k fè anpil gran reyisi, m garanti w si w fè yon chita pale avè l, istwa l ka fè dlo sòti nan je w. So, ou dwe toujou fokis sou rèv ou e pa dekouraje, kèlkeswa kounye a si w pa ka manje, kèlkeswa kounye a si w pa ka jwenn travay, kèlkeswa kounye a si bagay yo difisil pou ou, ou dwe toujou kontinye fokis nan Bondye, paske e gen de bagay ki ka fè. Fokis nan Bondye, fokis nan rèv ou, epi fokis nan ede lòt. Kwè m te pale, m panse ke m te pale sou chèn sa, e bon, petèt non, men dèfwa nan konvèsasyon m yo avèk de moun, e menm sou yon chèn ke m panse m genyen, ke se, e mwen pale de lwa de karma e dharma. Ok? Kisa ki karma a li menm? Karma se tout, karma se tout desizyon. Sa vle di tout chwa ke ou fè nan lavi, w ap wè l demen. Sa vle di kounye a la, chwazi fè byen, chwazi swiv rèv ou. Yon jou, w ap jwenn rezilta de sa. E ke kèlkeswa e sa k rive w, se yon chwa l ye. Li rive w mal, se yon chwa w te fè, ke ou pa ka konprann, men se yon chwa w te fè. Li rive w byen, se yon chwa w te fè. Sa m vle di pa la, se paske e pozitivman, nou dwe mete sa nan tèt nou, sa w deklare sou lavi w, se sa k ap swiv ou. E pa kite moun deklare sou ou. E youn nan pouvwa w genyen, deklarasyon moun, deklarasyon moun pa gen plis pouvwa sou ou pase deklarasyon pa w. Se ke kèlkeswa, a, manman m te konn di, a, m pa gen dwa janm anyen, o, papa m te konn di, a, se yon ti vòlè m ap sòti. Sa se jwèt. Yeah, yo te konn di l, petèt yo te manke konesans, men kounye a ou menm kisa w deklare sou tèt ou? Kisa w deklare sou lavi w? Chak maten lè w leve, se sa k fè ou pa dwe leve two ta nan kabann, paske sa p ap pote pyès rezilta pou ou. Lè w leve maten, reli rèv ou kote w te ekri l, eksetera. Si w poko ekri l, m garanti w ekri sa w vize, ekri sa ke w vle ye, epi swiv rèv ou, epi m garanti w l ap yon reyalite. Mwen gade nan fanmi m, moun ki te gen rèv e ke rèv li reyalite jounen jodi a. Mwen gade alantou moun ki te gen rèv e rèv yo reyalize jodi a. Mwen gade mwen menm tèt pa m, rèv mwen nan wout pou reyalize, oubyen moun ka di, moun ki wè m ka di, bon, rèv e Mickey li reyalize jodi a. So, vwala, se sa k lavi. So, e richès la, li la, men gen yon jan tou pou prepare w. Ou dwe gen se yon moun ki disipline, ou dwe se yon moun ki fikse yon objektif, ou dwe se yon moun tou ki pozitif. Sa a, kèlkeswa kote m ye, m toujou ankouraje moun be pozitif, I mean, toujou e gade tèt ou pozitif, paske moun p ap gade w, e pa moun ki pral fè w kwè nan tèt ou, non. E pa lèzòm k ap fè w kwè nan tèt ou. Se ou k pou kwè nan sa w panse, se ou k pou kwè nan rèv ou, e se ou k pou travay pou rèv ou. Kounye a la, ou bezwen lòt pou travay avè yo pou reyalize rèv ou a, men se pa yo k ap fè ou kwè nan rèv ou a. Ou konprann? So, sa se youn nan bagay ke nou menm sitou an Ayiti, nou dwe anbrase, paske dèfwa, nou plis gen tandans a minimize sa lòt moun di, e sa fè, te gen yon videyo kote m te pale, m te di, e dèfwa ou gen yon rèv, ou pa oblije al pale l a zanmi w. Ou pa oblije al pale a zanmi w. Anlè zanmi sa ke w al pale a, li sou menm direksyon avè w, li ka konseye w pou w avanse. Men yon moun ke ou, e ki chita tout jounen, ou pa wè l sou regle anyen, e ke ou al pataje yon rèv avè l, ebyen, li pa gen anyen l ap di w, se de bagay negatif. So, se sa k fè, ou dwe asosye w tou avèk de moun ki nan liy ou, moun ki gen rèv ou, moun ki ka ede w avanse. E ansanm, n ap fè wout la. Bon, e kwè m di nou, mwen angaje m sou chèn sa a pou mwen ede nou mantalman, sikolojikman e fizikalman. Kisa m di la? Ya, se tèlman m gen pasyon pou mwen ede nou, pou mwen ede nou, paske ansanm, nou ka rive fè anpil. anpil, anpil, anpil bagay sou entènèt la. Ebyen, mwen vle ke tout sa k te dekouraje nou, depi, m garanti w, depi w ap tande chèn sa, depi w abòne a chèn sa, ebyen yon jou, si w poko jwenn, yon jou ke m ap pote yon sijè ki ka ede w soti nan yon sitiyasyon difisil ke w ye. Paske m ap chèche pou ou, e m ap pote ba ou, e m ap pote klè. Ok, jodi a, se te pou fini avèk sa yo rele dropshipping lan, paske m te vle nou jis gen yon ide de li, kisa ki dropshipping nan. Men kounye a la, sa ke m vle w fè, si w bezwen avanse nan sa, si w bezwen kreye boutik ou, ebyen ale sou AliExpress, epi ale sou Shopify, epi kontinye pwosesis la, ebyen ou konn li gras a Dye, ebyen w ap sezi wè kòman ou fè anpil reyisit sou sa yo rele entènèt la. Mèsi, à la prochaine.